Mwen retounen. Si w fèk branche videyo sa a, se Financial Excellence 2030 ki antre lakay ou avèk ribrik Sa w pa konnen pi gran pase w. Gen 3 kalite kouvèti nan tèm asirans la. Level term, increasing term, and decreasing term. Ou konn sa k fè m pa di yo an kreyòl? Paske yo p ap ba ou l an kreyòl, monchè. M t ap menm chèche pou m wè kòman moun te ka al pase tès asirans lan an kreyòl. Pa genyen l. M pa konn si genyen l kounye a. Si genyen l, kòm mwen pran tan m fè videyo a pou nou, pran tan nou pou nou pale avè m. Tande l, pataje l a lòt moun, and ban m konsèy tou, m ap tande wi. S on moun m ye menm jan avè nou. Chak, sa k fè m vin nan asirans? Se pike m te konn pike, se nan health m te ye. M vin nan asirans paske m wè se mechanste. Lè yon moun foure yon palasi nan kòlèt mwen epi w pa di m kisa l ye. Ou konprann? Se sa k fè m vin fè l. M fè yon revolisyon. So si w vle ede m, travay sa a nenpòt moun ka fè l. Moun ki gen bòn volonte. Paske nou konnen, nou konnen, menm nou menm nan nan peyi nou an, se menm nou menm nan k ap fè pwòp tèt nou mal ankò, oubyen moun ki konnen nou an se li k fè nou mal. So m pa di m ap vin chanje anyen non. But m vle pou kominote m nan, kominote m nan fò l konnen sa k gen deyò a nan zafè asirans. Ok? Menm jan lòt yo itilize l lè yo bezwen l nan, nou menm fò nou ka itilize l tou. Ak fè nou pa ka itilize l. Nou travay twò di. Pèp nwa a se pèp ki travay pi di pase tout nasyon wi. Oh oh, sa nou gen la? Level term. Kisa k level term nan? Level term nan, anpil term, term policy, se level term yo ye. Paske level term nan vle di premium nan. Premium ki se lajan w ap peye chak mwa a, ak death benefit la ki se lajan lè w mouri yo bay fanmi w nan, li pa janm chanje. Ki vle di, yo rete menm jan. Menm jan yo te ye depi lè w te fèk kòmanse peye l la. Se sa k rele level term nan. Kounye a, an nou pale de increasing term. Kisa k increasing term nan? Kisa l ye? Yo pale de increasing term, se lè death benefit la, ki se lajan yo bay lè w mouri a, vin pi plis. Toutotan w ap vin pi gran. Ou fè l konsa. Poukisa w fè l konsa? Paske toutotan w ap grandi, responsablite w vin pi plis. Ou te achte l pandan w jèn gason, jèn fi. Kounye a w marye, ou gen kay, ou gen machin, ou gen sesi, ou gen sela. Ou konn pouki, plis poukisa moun achte asirans? Semèn dènyè, m gen yon manman ki te bezwen asirans pou yon jènjan. Men kòm jènjan ap travay, li mande jènjan pou jènjan peye pwòp asirans li. Jènjan ki pa edike nan koze asirans, li di, a, m poko ap mouri, m a gentan achte asirans la. Madanm mwen ansent, lè l akouche, m a achte asirans la. Ok. Moun sa a t ap peye half million dollar term with living benefits pou 42 dola. Li pa pran l. As an agent, m gentan kalkile l pou li, li pa pran l. Ou pa konn sa k pase? Se yon moman m tande brip, something, gen yon bagay ki pase, l al yon kote, li tonbe, li pa leve. Li mouri. Ni mouri, li kite yon timoun dèyè. Madanm ni fèk akouche. Ok? Imajine w si lè sa, timoun sa te pran asirans sa. Li t ap peye l 42 dola, anben kounye a w konnen madanm ni avèk ti pitit la, yo t ap bay yo tou lè de half million dola. Half million wi. Half million. So, kounye a w pral di m asirans pa bon? Anben kale kò w, di asirans pa bon. Se store, sa k bon, GoFundMe? M pa di GoFundMe pa bon non. M pa di GoFundMe pa bon. Sa k bon, pase se biy legliz? Sa Ayisyen nou ye, nou konnen kòman bagay la ye. Moun nan gen pwoblèm lanmò, anben, se nou tout ki met tèt ansanm pou nou ede l. Li pa yon pwoblèm. Men si w nan peyi etranje w ap travay, ou ka fund tèt ou. Don't tell me to go fund you. Ou ka fund tèt ou. Ou se star. W ap travay, w ap mache jwe mizik tout kote. Kòmsi, ou ka achte milyon dola asirans wi. Konbyen kòb w ap peye milyon dola asirans la? Konbyen kòb? 100 dola? 100 dola pa mwa, pou achte 1 milyon dola asirans, mete la, si gon pwoblèm, ou pa selfish enough, si gon pwoblèm pou manman, pou madanm ou, pitit ou, ka gon demen miyò. Pou yo ka gon demen miyò, ou panse se yon pwoblèm li ye? Asirans, ah, m p ap met asirans si entèl, m ka entere entèl, yeah right. Paske yo gen backbone, yo gen bwa dèyè bannann yo. Ou menm vini isi di, ah, m p ap achte asirans. E si m achte asirans, sa vle di sa asirans ou met sou tèt moun nan, bagay la ap tchwe m, l ap sesi, l ap sela, sa vin fè, demen si Dye ve, mesye a malad nan men w, se legliz la pou w ale pou pastè a di w, oh, oh, mezanmi, fè lakòlèt. Ou di mwen GoFundMe. No. Ok. Ann ale pi devan. Paske videyo a pa ka twò long. Ok. So se sa k fè w achte increasing. Ou fè l konsa, paske toutotan w ap grandi, responsablite w vin plis, ou gen pitit, ou vin gen kay, epi gen enflasyon tou, anben, kalite asirans sa a pote kouvèti anplis pou ka kouvri depans k ap monte yo. Men se menm bagay la, se si w mouri nan tan w kouvri anba asirans la, ke moun ki dèyè a ap jwenn lajan sa. Nou pral pale de decreasing term insurance. Decreasing. Se yon term policy ki desann nivo death benefit la. M di l deja, death benefit la se lajan yo ba ou lè w mouri a. Otan policy a gen plis tan. Yo plis fè sa lè w gen yon mortgage. Bank la di, mwen mete life assurance sa sou tèt ou paske ou prete twò gwo lajan, toutotan w ap peye lajan ou dwe nan bank la, anben, death benefits la ap desann. Premium nan, dèfwa l konn desann tou, dèfwa l pa desann. Ou konprann? Paske ou vin la ou prete lajan, ou achte yon machin, ou prete lajan, ou achte yon kay. An, lè w mouri, bank la pral kouri dèyè fanmi w pou l mande lajan? E sa papa. Gade mortgage la pou wè. Lè w pran mortgage la ou pa gade l, yo mete yon asirans sou tèt ou. Bon, m pa konn konbyen asirans yo met sou mortgage la. M pa ka di konbyen asirans yo met sou mortgage la. Men yo met yon asirans sou tèt ou. Si w mouri pou yo jwenn kòb yo a. An, investment. An, w ap konnen. Ou achte machin nan, w ale ou pran yon gwo Cadillac, ou pran BMW, ou pran Mercedes, ou pa menm gen lajan menm w al prete lajan pou w achte l. Non sèlman enterè ap toufe w, men si w mouri y ap jwenn kòb yo a. An, yo pa met asirans sou ou, ou menm di w p ap mete, m p ap met asirans sou mesye a. Oh, m p ap met asirans sou pitit mwen. M ka antere pitit mwen, m p ap met asirans sou pitit mwen. Yeah, right. Blan an depi 2 semèn. Social Security a here nan ofis mwen an. Here! 2 semèn. Mezanmi, poukisa w met asirans sou timoun nan 2 semèn? W ap konn jòj. Lè yon bagay pase nan fanmi yo, yo vin pi rich. Yo pa vin pòv. Ni yo pa fè GoFundMe. I'm sorry about that. I'm telling the truth. Sorry, m ap pale verite. Ok? Gen de lòt kalite pou w konnen nan term insurance ankò. Anpil term policy, ou ka tande yo di renewable, ki pa lòt bagay ke renouvle. The term policy is renewable. Renouvle, ou ka renouvle l. Epi yo ka di tou convertible. Kisa convertible sa a vle di? Konvèti. Ou ka renouvle l, ou ka konvèti l. Si w renouvle l, ann pale de renouvle. Si w renouvle l, sa vle di sèlman lè w ap renouvle l, yo p ap mande w lab ni papye doktè. Bagay sa yo rele yo medikal. Ok? Lè w ap renouvle l, yo p ap mande w lab, yo p ap mande w papye doktè. Men, y ap monte premium nan sou ou depan de laj ou. Premium nan, kisa m te di l ye? Premium nan se lajan w peye chak mwa. Pou secure, pou kenbe 200 000 dola sa, pou kenbe 300 000 dola sa, se sa premium nan ye. Ti lajan w peye a, ti lajan w peye chak mwa pou ka kenbe gwo lajan an si w gen pwoblèm nan. Se li menm. So, Si nou pran konvèti a, kisa konvèti a, kisa konvèti a ye? Se la nou pral janbe nan permanent insurance ke m ap pale de li lòt semèn. Si w wè videyo a, ou renmen l, pataje l, and then lòt semèn, depi ou subscribe sou chanèl mwen an, w ap jwenn lòt, w ap jwenn lòt videyo toujou. And an kreyòl, nan lang manman w a papa w, paske I'm not bias, m pa bias. Men, m panse a moun sa yo. A moun sa yo, m panse avèk yo anpil, paske tout eksperyans mwen, se eksperyans m fè a moun sa yo. Sa vle di, ou ka konvèti li an permanent insurance. L ap pi chè, men omwen, w a gen plis kouvèti, epi w a ka pran yon ti kach tou. Lòt semèn nan m ap tounen pou m pale nou de permanent insurance. Men fò m di nou, term assurance la, mwen menm, si yon moun vin ou mande m term assurance, m ba w anpil konsèy. And, lè m pran lisans mwen, m t ap fè rechèch, m ta pral travay pou yon konpayi ki vann term assurance sèlman. Daprè tout sa m eksplike w la, di m byen, ou vann term assurance sèlman. Term assurance ka chanje yon peyi, li ka chanje yon nasyon, li ka fè demen w vin miyò. L ap fè demen yon lòt moun vin miyò, men pa pa w. Pa demen pa w. Paske l pa gen cash value. Li pa gen cash value. M pa di l pa bon non. M sot di nou nan ki jan term assurance la bon. Li pa gen cash value ladan l, li pa gen dezabilite ladan l. Lè m tounen, m ap montre nou ki asirans. M pa di l pa pi chè non, li pi chè. Ki asirans ki gen cash value and then ki gen dezabilite ladan l tou. Se manman penmba asirans. Moun ap di se asirans gran nèg, pa okipe yo. Pa okipe yo. Paske permanent assurance la, lè w gen l lavi w ka chanje. Paske tout lajan w ap depanse ladan l, se lajan w pa peye taks. L ap chanje lavi w, l ap chanje lavi zanmi w, l ap chanje lavi pitit ou, l ap chanje lavi jenerasyon k ap vin dèyè a. Men si ou ka kòmanse a term insurance la, kòmanse avè l. Si w pa selfish, si w renmen pitit ou, ou renmen fanmi w, ou pa ta renmen kite pakèt load dèyè pou pitit ou a fanmi w take care pou ou, ou ka kòmanse a term insurance la. Ok? So, si w renmen tan, si w renmen konsèy sa yo m sot bay la, subscribe. Epi w ap tande plis. Anben mèsi wi. Mèsi paske w te chita tande m. M kontan anpil. N ap wè ankò. Ok? N ap rewè. Paske fò m vin ba nou plis enfòmasyon.